Djouna, ou te refize m. Lè mwen leve m ap ba ou l. Dayè w jwenn m ap pale avè w. E pa konsa pou moute, lè w jwenn de moun ap pale, ou dwe gen prensip. Men ou dwe gen prensip, jwenn de moun ap pale. Cheri, mwen koze, cheri. Djouna, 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 mèsi. Mèsi, Djouna, Djouna. Djouna, Djouna, rete, rete, Djouna, tande. Djouna. Ban m pran sa, ban m pran sa. Ban m pran sa mwen. Oh, oh, gade kòk, m sot bezwen kòb la. Djouna, sa k pase w la? Kòb la pou ban mwen, ou mande sa. Kwa sa ye, madanm? Antouka, m ale. Se pou sa li ye, cheri. M ale. M ale. Fout dwe ale deja. Djouna. Te fout dwe ale deja. E si w di m te fout dwe ale konsa, eh, madanm. Cheri, talè n ap pale, tande. Djouna, sa k pase w la? Manti. Cheri, cheri. Kiyès sa? Oh, Jude. Mami pa la non, m soti wi. Ouvri mwen silvouplè, ou toujou gon pès wap fè map pale mari pou ou wi. Bon l pa la. Ouvri mwen. Mari gen de bagay pou l fè, swa nan telefòn oubyen lap dòmi. Cheri, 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 poze w. Djouna, Djouna, ban m di w yon bagay, Djouna. Sa k pase w la menm, Djouna? Cheri, nou te pale yon bagay. Cheri, talè m ap pale avè w. Djouna, sa k pase w la? Yè swa w vin lakay mwen. Sa w te di m? Yè swa lè w te chita sou. Oh! Ou rizye. Ey, Djouna, pase men nan vizaj ou. Genlè lan rèv. Pase men nan vizaj poukwa? Yè swa w pa t lakay la? Yè swa w pa t lakay la, sa w te di m? Èske w ka ban m yon prèv ke m te lakay ou, Djouna? Cheri, talè m ap pale avè w. Wololoy, ki prèv mwen ba w la? Bon, talè, nou di mami pa la, wè nan chita byen serye. Al rele mari m pou mwen. Li pa la. Mami. Oh, Jude. M di w pa la wi, mari. Kèt. Ou pa Jude, ou pa janm pa nan pwoblèm? Oh. Ouf. Se prensip mwen ba li. Menm kwè l ap fè pès ansanm avè w. Djouna ban m telefòn mwen. Ki telefòn w ap mande m la? Telefòn mwen m mande w madanm. Èske w ban m kòb la pou m ba w telefòn? Sa Dana ap di konsa la li menm? Lè granmoun kannay yo. Sa yo gen la? Ey! Poze w tande. Ey madanm kote w jwenn avè l? Ki bò l detere sa m wè la? Granmoun kannay. Kòman w ye granmoun kannay ou ye? M kite nou tande gad figi nèg la. L ap vin ban m pawòl o renmen m renmen m. Ou pa wè nan granmoun ou konn abitye pran e granmoun kannay ou konn abitye pran sa se granmoun parèy ou m ale. Cheri kisa? Kot cheri an? Kote l ye la? Djouna. Djouna. Djouna kisa? Ale tande granmoun. Cheri m ap rele lopital tande. Anmwey! Sa sa? Kote w jwenn li? Ki bò l detere l? Woy! Gade bouda fè, gade eta l, gade. Pa pran sa mal non Jude, se prensip mwen ba li, ou konprann? Se yon timoun trè saj li ye. Prensip sa yo pa pou mwen. Kouman pa pou ou a? Bon ou wè li ouvè baryè lan, gen de moun li pa pou ouvè menm. Ou pa t al nan chanm ou cheri. Gen de moun li pa pou ouvè baryè an menm. Antouka. Ok. Di sa k regle non. Pitit, travay m ap pase avèk ti denmen ki lakay la. Sa k genyen? Tout sa m fè kounya l pran telefòn li pou l rele manman m. Kounya m oblije ap mennen l sòti, lè m ap sòti l akonpanye m. E pa m m ap pase. Ebyen, kote w konn ale ki mal, se pa m. M ap voye l ale wi, men m p ap kapab avè l cheri. Oh, e sou kont ou l ye? E pou l siveye yo, yo mete l la tjou. Kòman pou l siveye m nan? On bebe dezan? Ban m di w yon bagay. Konsa w fè m wont devan demwazèl la, kilè m t al lakay ou yè swa sa a? Cheri, ou pa t janm konprann sa. E pou m ta vin blaze l menm, menm, menm. Pou ki rezon? Ey, gon bagay ou pa ka konprann, ou pa fò menn. Kou m te parèt la pou te di m men ti kòb lan. Epi m Djouna, m ap di w sa ankò, èske m mache sòl avè w? E sa m mande w wi. M mache sòl avè w? Kòman si w mache Ki ti kòb? Sa w t al fè lakay la yè swa, si w mache sòl avè m? Djouna, w repete bagay sa toujou, m t al lakay ou yè swa? Oh, m pa t al lakay la? Kòman w fè rizye konsa? Jiskaprezan w pa ka ban m yon prèv ke m t al lakay ou, Gade! Ou konn sa k pase? De preferans cheri, chache ti money. Ki bagay siveye w sa? Avè m pou l te jwenn ou bon li twò alèz. E konsa. Franchman sèm. Oh oh! Mwen menm, de twa semèn. Avan yè timoun nan sot nan peyi kaka l poko menm sèche nan mòn kounya l vin siveye w. Pitit, e pa de pwoblèm lap ban mwen. Gad de pwoblèm mesye. Mwen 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 pa viv sa w konnen twò alèz mwen m pa jwenn tout bagay sa yo mwen menm. Se yon timoun ki Avan yè ou tap pale pou li. M ta pale pou li? Ah m te sou bon sans mwen Jude. Ou konnen dèfwa m bon moun. Mwen menm. Mwen menm, de twa semèn Jay l ap tounen nan mòn. Voye l, voye l ale pitit, voye l ale pitit, kòman w fè l anpeche w mache a? Sa l gen, sa l ye la a? Bon, e lontan te konn wè pi souvan pitit nan ap bouyi zen, kounya, depi m leve pye m li di m l ap Pa ba l manje. Kòmanse pa ba l manje. L ap poze. Wi, kou m kòmanse fè zo pou l sòti jan l te sot andeyò a, l ap poze. Wi, fè sa. M pral, rad m t achte. Epi m konn pale a manman w, ou pa bezwen enkyete w. Ou pa bezwen enkyete w, m ap jere sa. Rad m t achte pou li yo, m pa fè timoun ki pa gen kado. Wi, e li twò alèz, e timoun nan alèz twòp, kòman ou jere sa? Kounya ou jis ap peye l pou l pati. M pa ka wè l. M ap tann ou lakay la pita vin chache telefòn nan. Ban mwen ti sak avan non demen. Men fanm Pòtoprens sa yo, Djouna. Kounya e nan men fi sa ou ranmase sa? Sa? Woy! A monchè, pote m ban mwen sa. Djouna ou fè m etone de ou menm wi. Kòman ou fè m, kòman m fè w etone a? Non m pa t konnen w te moun sa. Men figi granmoun kannay la. Jere ti manzè tande. Ou wè jan fiyèl ou a gate sanm, ou sot fè apeprè 1 mwa edmi deyò, m pa menm mande w sa k pase konbyen nèg ou gentan fè dèyè a. Woy nèg t al fè travay m t al travay wi tifi gad de pwoblèm. Ah bon m abitye avan m konn gout ou. Non cheri m pa jwe a jwe an sove. Fò nou wè demen si Dye vle Lavi a se bife pou sa ki pa gen nostalji, pou sa ki pa strese k jwenn solisyon pou maladi. Aprè yon tan se kondanasyon pou tout non a fi ki ap rejwi ki di ke lavi pap janm fini. Coming soon, mwen fini fim tankou se te yon liv m ap li, jwenn yon chapit ki revele m la pwofesi. Salut mademoiselle. Bonsoir monsieur. Bonsoir monsieur. Oui. Kòman ou prezante w la? Mwen nan wout mwen oh oh. Anmwey! Anmwey! Tès syantifik met ansanm si pa gen Bondye ki fè lòm pi mechan pou ti fèy pa byen y ap tiye ki pa janm kontante bèl fanm pouvwa ak vanite. Kanpe la ti vòlè! Kanpe la! Kanpe la! Kanpe la! Kanpe la! Ase cheri ase! Ase! Ti vòlè m ap rele lapolis pou ou. Pat konnen te gen granmoun non. Cheri, ou pa bezwen rele lapolis. Sa son ti vòlè li ye. M ap rele lapolis pou li yo vòlè twòp. Cheri, ou pa bezwen rele lapolis. Son ti vòlè li ye. Ou mèt kite l ale. Leve! Leve w ale! Vòlè, gad figi l atò. Ah madanm, manje a bon jodi an wi. Oh mwen fèl wi. Epi li pa bon? Non, m pa di sa non. Kisa sa ki nan men la? Manou? Wi? Gade moun nan baryè a gad kiyès. Bonswa. Bonswa. Kiyès ou bezwen? Martine. Kiyès k ap mande pou li? Joseline. Talè, fè ti tan. Marenn, mwen swete m de Joseline. Joseline? Wi. Fè l antre. Vini. Oh! Joseline, apa se te ou menm? Wi, Magrine. M pa konn chita non, m pa chita wi. Mèsi, Magrine. Manou, e se sa ou pou mwen. La, mèsi. Cheri, ou wè mwen ansanm avè w. Fòk nou viv ansanm. Byen ke sa k te pase avan yè a, men ou ka bliye sa. E pa dat non m kanpe la pou m deplase. M fè plizyè tantativ pou m deplase. Pa gon lide ki di m deplase. E kòmsi m santi gon bagay ki ta pral pase. E ak kisa m ap panse? Yon pwoblèm. M ap andire, m ap panse a pwoblèm nan, li vle pote m ale pou plizyè fwa. M vire pou m ale, pa gen lide ki di m ale. Tandiske gen de, e sa k ta pral pase bebe? Si w wè jan ti vòlè ap mache dèyè m, m pa menm panse l ka pran bous la nan men m non. Cheri, atann a sa, men yon sèl bagay bebe. Èske w padone m pou sa k te pase avan yè a? Bon pitit sa k mennen w la? Wi pitit, Jude ki mennen m la. Kòman sa Jude genyen? Ou konnen, Mabrine, e zanmi w Jude ye, fò m vin esplike w sa Jude ap fè m pase anndan lakay sa pitit. Oh! Sa Jude ap fè w konsa? Se mwen k pou lave pantalèt Jude, se. se mwen pou lave pou li, veso, se mwen pou lave yo, chodyè, se mwen pou foubi yo, tout bagay sa yo sou kont mwen. Sa vle di li pa fè anyen nan kay la? Jude pa fè anyen, se kouche sou kabann, leve de pye l anlè, nan yon telefòn ap chat chak jou. Ou pa pale avèk matant ou? Wi pitit, mwen pale a matant mwen. Ok. Jude se manti l ap bay matant mwen. Li bay manti? Oh, valè manti Jude bay sou mwen. Oh, bon sa w fè menm? Bon e sèvis w ap rann Jude? Oh, Jude pa konn sa. Jude di matant mwen, mwen pa fè travay pou li, mwen pa vle fè anyen nan kay lan. Oh, Jude pa dwe fè sa, paske m wè w fè anpil travay nan kay la. Oh, Jude se pa de manti l fè sou mwen mezanmi. Wè lè m ap reflechi a bagay sa yo, m kriye wi, franchman m kriye, m kriye. Tèt chaje. Ebyen ok, m ap pale a Jude, m ap pale a Jude e m ap pale a matant ou pou l ka met Jude nan wòl li, epi ou menm pou w ka fonksyone byen ansanm avè l. Ok, si w fè sa, se kòm tou se zanmi m ye, si w fè sa pou mwen, l ap trè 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 byen pou mwen paske ou byen avè manzè anpil. Eseye pale avè l pou mwen, pou l ka eseye konprann mwen. Dakò, m ap fè sa. Fè l konnen se ti kouzin li mwen ye, se pa tout bagay pou y ap fè m nan kay la. Tanpri, tanpri, tanpri Mabrin, silvouplè Mabrin, M ap fè sa. pran gras. Pou sa w fè pou mwen la, ou merite yon ti padon wi. Yon ti padon cheri, poukisa ou di ti padon? Wi, se yon ti padon. Ou sonje sa w te fè m nan pa t bon tou non. Cheri, sètènman sa m te fè w la li pa t bon se vre. Ou te di m ou pa ta fi a. Ok cheri, ann kite bagay sa, ann pa pale de sa tèlman, bagay sa yo, ou konprann? Men, sa w vle? Ebyen, m padone w, kòm ou sove m nan men vòlè a, paske bous la gen pyès mwen ladan l. Ok, ok cheri, ann ale. Ann ale. Silvouplè Mabrin, pale ak Jude pou mwen Mabrin. Mwen tande Jude deklare yon mo ak matant mwen, li di l ap fè m retounen andeyò. Ok, ou pa bezwen pwoblèm tande Josline. M ap pale ak Jude, m ap rezoud sa. Ou mèt ale. Ou tande? E li p ap menm konn si w te vin kote m la. Dakò? Ou wè si w fè sa pou mwen, Bondye, Bondye ap sitèlman renmen w Mabrin, Bondye ap ba w pi gwo kado ke nan vi pou mwen Mabrin. Silvouplè Mabrin. Ok. Jude fè m pase anpil mizè Mabrin, epi pou l di matant li pa fè anyen Mabrin. Ok, ok, ok Josline, ou mèt ale. M ap rezoud sa, ou tande? Ok, mèsi Mabrin. Ou mèt ale. Mèsi anpil, anpil. Ok, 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 m ap mete w devan. Ou mèt ale. Mache non. Jude pa dwe fè w sa. Ti vèt pèt. Fè m pèdi yon tan la. Oh, Jude ap fè l pase mizè, Jude ap fè l travay. Sa w ta panse nan Pòtoprens se piyay. Sot nan mòn, vin Pòtoprens, yo pa peye kay, yo pa achte manje pou yo manje, moun ap ba yo tout sa yo gen bezwen, epi tou yo vin erez. Gad de pwoblèm. Mèt ban mwen de Jude pou m ba Jude zen sa.